Kòde mare, se pa mwen k fout degrade w. Se tonbe w tonbe. Tonnè, mambo. François papa, kenbe lig ou tande. Master Brain, ou se nan lès la. Trè alèz. Danje agoch, danje adwat, epi dèyè w chaje jalou. Pou rive renmen tout moun, dabò fò damou tèt ou, sinon pa vin pale m de lanmou. Danje anwo, danje anba, epi malè pandje sou ou, m di w. W a manje. Konpa, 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 konpa. Loulou Class. PIPO, chanteur Klass. Zandolit lan pran kalòt la mezi figi l. Mwen se El Pozo, lead guitar Klass. Yo, my name is Richie, yo ban m ti non gate Klass. Check check, non pa m se Nixon Mésidor, basis Klass. M gon ti non gade Nicky Klass. Ciao! Ok, jan n di an se 8 mizik, se 7 plis Nwèl lan ki yon bonus track. N ap kòmanse par le commencement e Bouche twò vit se premye track lan. E m t ap chèche yon ide pou m, kòmsi yon nouvo bagay pou m di. Epi ide sa vini, so li gen tou de sans li e nou trete l nan tou de sans li. Paske lè w tande tèks lan ou pral wè de kisa l pale, se espesyalman gason, tankou nou toujou gen yon twou vid n ap bouche, ou konprann? Men nou swete ke se pa nan relasyon ke w gen twou vid lan, paske nan relasyon an li pa sipoze, paske pawòl la di la nature a horreur du vide, so li enpòtan ke ou konble dezi w, ou konble bezwen patnè sa ke w genyen an, sinon se yon pòt ki ouvè pou yon lòt moun, so se sa l ye, tankou lè yo di w sa k ap fèt, nou di ah, n ap bouche twou vid, se istwa pa nou gason. So next would be, dezyèm mizik lan se Blackout ke yon jèn pwodiktè an Ayiti, misye trè trè bon, trè trè bon, paske m gen chans travay avèk kèk jèn nan albòm sa ke, let me tell you, n ap vrèman ebayi, n ap vrèman kontan. Misye rele Mikey Mike. Mikey Mike, misye, se avèk Pipo ke misye t ap fè tande mizik sa ki rele Blackout lan. So, lè m tande mizik lan, li vin rive sou mwen tou. So, m di ke se sèlman le fè ke m nan game nan pou tout tan sa, li difisil pou yon moun trete yon bagay ke m pa trete deja. E si m trete l deja, li pa fè sans pou m rebay li ankò. So, ide an te bon, men se yon bagay ke nou t ap di deja. So, m te di ke m ap reekri, m ap chèche yon lòt sijè. Men sijè Blackout la menm te nan mizik lan, paske nan track la, gon bagay ki di son lanmou EDH, sa nou wè lanmou, son lanmou EDH lan li te nan track lan. So, mwen menm m di ok, m ap bati mizik la apati de sa, epi mwen ekri tèks la ki rele Blackout, e mizik lan, e avèk aranjman se Mikey Mike. E twazyèm track, se tit albòm nan. Se yon mizik ke yon jèn pwodiktè, e petèt pa tankou Mikey Mike e lòt moun nou pral pale yo, men li se yon jèn kanmenm, se Michel Blaise ki parèt ki avèk yon mizik li di m, Maestro, m gen yon mizik la w ap renmen. E m konnen Michel Blaise gen talan sa, misye se fè anpil gwo mizik pou System Band. M di, epi se Okap nou grandi ansanm, m di Michel Blaise, m di Ti Blaise, let's go! Epi li sequence te avèk Jean Max Valcourt, li fè m tande l. M renmen ide an, paske m te gon mizik nan menm feeling nan, m mete mizik pa m kote mesye yo, se paske yo fè m konfyans, paske o debi mesye yo te plis vle ke m mete mizik pa m nan. Men m di ke m wè kote m ka ale avèk mizik sa, kite m travay mizik sa. M monte New York, m chita avèk Jean Max, m fè aranjman ke m te gen pou m fè. Apre sa, Jean Max voye fal yo ban mwen. Gen kèk bagay ke m still feel ki te nesesè, mwen menm mwen finalize sequence lan. Epi n rantre nan studio. Mwen reekri tèks lan tou, paske jan Ti Blaise te ekri l lan se konplo l rele. Tankou, bon, valè konplo ki fèt kont Klass vrèman, so li t ap byen tonbe, men se senpleman ke tankou nou pa de pleurnicheurs, tankou nou konn sa biznis lan gen ladann, kout wòch lan nòmal, ou konprann, so li pa deranje nou ke wòch ap voye sou nou, paske depi w gen pozisyon sa tout moun vle l, li nòmal, so nou deside pa plenyen an, epi se konsa m chanje tit lan, epi m reekri tèks lan, e sa m patisipe nan mizik lan tou, se m ta ka di mizik lan se Ti Blèz avè m, tèks lan se mwen menm, epi aranjman an se Ti Blèz, mwen menm avèk Jean Max Valcourt. Ok, so ki mennen nou nan katriyèm mizik. Katriyèm mizik se mwen menm ankò, menm jan avèk premye an. Se Klike sou li. Tèt chaje. Sa m fè a pa bon? Monchè, depi toutalè a la, jan tèt maestro a bese la, sanble nou poko jwenn li non. Bagay yo rèd. Bagay yo pa fasil. Yep. Jounen m poko kòmanse, toutan m pa konn kijan w leve, kijan nwit ou pase. Oh, m pa vle absan lè w souri, se yon mèvèy m pa vle pèdi, tèlman m damou w cheri. Hey, mwen pap dekouraje, se sou kou sèl mwen klike, pou ou m prè pou m sakrifye tou sa m ye, sa m posede. Ou fè m goute on lanmou ki bay lavi m yon lòt gou. Ou se branch limyè mwen nan dekou. Hey, mwen pap. Se yon mizik ke m travay e Jean Max te kòmanse sequence li, bon Jean Max sequence mwatye mizik lan menm, so se dezyèm mwatye an ke mwen m sequence. So, m fè mizik lan, m gen melodi an, m gen tout bagay yo, but m poko konn kisa m ta pral trete kòm sijè ladan l. E m te gen kèlke zide ki pop up, se sou klike sou li an nou rive. Poukisa? Se paske tankou mond lan tèlman enfòmatize, tout moun ap itilize gadget, swa computer, swa iPad, swa telefòn, telefòn kounye a, ou smartphone. So, tout moun konnen sa k rele klike. So, depi w selekte yon bagay, ou konprann, ki enteresan, ou klike sou li. So, si w bezwen li, se yon bagay ou bezwen. So, nou feel ke nan relasyon tou, nan lanmou, se menm bagay lan. Tankou w ap chèche moun sa a. E si l rive sou ou, jan koral la di, si l fè son w mache, si l fè nanm ou vibre, klililik, klililik. Prese kouri klike. Pandan li dispo, e pandan yon lòt poko, klililik, klililik, prese kouri klike, paske ou pa pran vi an pou aki, paske ou pral regrèt pi devan si w pa fè chwa sa, paske moun sa gen dwa jwenn yon lòt moun, e pa di ke se paske l pa t meant to be, because ou pa t fè sa w te gen pou w fè a nan bò pa w, e se la regrè a pral vini an, so nou pa konseye pèsonn sa. Ok, e moving on to number 5. Number 5 se yon lòt jèn pwodiktè ki fè beat lan. Misye rele Jules Biboutin, Flanneur, Bibo. E Bibo toujou fè m tande bagay ke l ap fè, e pwodui l ap bagay. M wè misye gen yon talan ekstraòdinè. M di, m ta renmen touche ou nan albòm sa, pwopoze m yon bagay. Epi misye pwopoze m beat lan ke mwen ekri e mwen fè mizik lan ki rele Kout Papa. Ok? Kout Papa, e li pale de kout pitit. Men kout papa a pi enteresan ke kout pitit lan. Paske ou tèlman tande kout pitit lan, ou t ap konnen egzakteman nan ki liy nou pral avè l. Men kout papa a, yon kout pitit se alafwa yon kout papa. Paske nèg la pran kout pitit lan, men timoun nan pran yon kout papa. So, sa vle di ke li pa pwofitab pou yon sosyete, paske depi yon timoun mal tonbe, sosyete ap peye l. Konprann? So, nou feel ke nan sosyal la, se la, paske nou toujou rete nan bagay ki enplike fanmi avèk timoun. Ou konprann? So, jiskaske lòt moun al nan liy sa, fè sa n pa di yo, paske nou p ap di menm bagay yo non, men ou ka wè sijè yon ti jan similè, dèfwa paske se yon demach li ye, jiskaske yo stop li. Ou konprann? Menm jan a Blackout lan, mizik fè blackout, gen lòt djaz ki gen mizik ki gen swa EDH oubyen blackout, jiskaske yo rezoud pwoblèm kouran an Ayiti a, m panse ke tout djaz sipoze gon mizik ki gen pou wè avèk sa, paske se le plis ke moun ap tande l ke petèt w ap alète konsyans moun ki responsab pou fè sa ki nesesè. So, nou sòti nan Kout Papa, ki se nimewo 5, so nou pral nan 6. 6 se yon adaptasyon, se yon mizik mwen tande Ed Sheeran fè epi misye gen Andrea Bocelli ki chante avè l. Videyo an vin jwenn mwen e sa m te kanpe m chita, li rantre nan mwen. Wey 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 wey! Fè sa, fè sa ankò, fè, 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 fè l ankò. Fè, fè l ankò, fè l ankò. Wey wey wey, wey wey wey, tann mwen, tann mwen. Pipo! Yo, tande, tande, tande sa JP fè la. Fè l ankò. Kòman se sa? Ok, e son bagay ke moun yo konnen de mwen menm, e m toujou gon ti kote fèb pou mizik etranje, m toujou fè adaptasyon, men la adaptasyon m yo se toujou mizik ansyen yo m pran, men sa son mizik ki fèk sòti, so li rive sou mwen nan nivo sa, se sak fè m pran li m fè adaptasyon an, nou itilize premye verse lan menm jan n te fè nan Se ou sèl mwen genyen ki se Journey ki Faithfully, ok, so nou itilize premye kouplè a, epi dezyèm kouplè a mwen ekri li an fransè, epi groove lan, koral lan an kreyòl, so nou fè l trileng jan ou ka di, e anglè, fransè, kreyòl, menm jan avèk Se ou sèl mwen genyen. So son mizik ke pou n tcheke paske n ap renmen l, paske son mizik nou konnen deja, melodi an deja, nou konn enpak la, nou konn efè a deja, so li pa menm yon bagay pou pale anpil sou li. So li rele Lanmou Pafè. Epi nimewo 7, son mizik ki gon aspè paradoksal. Poukisa m di l gon aspè paradoksal? Paske se konpa ki rankontre avèk rabòday. Mwen, m renmen tout mizik k ap jwe nan peyi a. Ok? So, ide an se ke m pa renmen ale a kontre kouran avèk la jenès, paske la jenès renmen yon bagay, paske depi l renmen l, se ba li l. E DJ yo vini avèk ide sa ke m renmen. Ou konprann? Dèfwa m konn gen ti pwoblèm avèk sa k ap di ladann, paske yo rele l rabòday. Bon, rit lan kite rabòday, wi, paske se senpleman non an yo itilize, paske rit rabòday la menm, li gen aspè pa l, li gen bagay pa l. So, kounye a, nou fè, m ta ka di w ke nou fè konpa rankontre avèk rabòday, nou fè yon mix de konpa avèk rabòday ansanm. Aprè sa, nou, mizik lan, kote l paradoksal la, se ke mizik sa se yon mizik ki bay fanm anpil kritik, pandan ke mizik pa nou an rele respekte fanm. So, se mizik sa ki nimewo 7 sou albòm nan, e li rele respekte fanm, so m panse ke eksplikasyon an li senp ladann. E nou di ti blòdè a, konprann, si gen pou plenyen se nou menm pou ki ta plenyen. Konprann, nou mande l sa l gen a limena paske se nou k ap depanse e dèfwa se li y ap okipe. So si gen pou plenyen se nou k pou ta plenyen, nou pa plenyen. So kisa w gen a limena? Lè n tande mizik sa n ap ban m nouvèl. Epi uityèm pou n fini se Nwèl lan. Se Joyeux Noël ke mwen ekri avèk Dener. Se ide an se Pipo avèk Dener ki t ap travay li. E nou gen près de 3 ans de cela. E nou t ap chèche moman opòten pou n mete l deyò. 4 ans menm de sa. So nou finalman mete l deyò an desanm nan. So mwen kontribye nan tèks lan, so se mwen menm avèk Dener tèks lan, men mizik lan avèk aranjman se Dener. Answit Nwèl, so Joyeux Noël, so m panse ke anpil moun gentan tande mizik sa, e sa k fè nou pa vrèman konte l, nou di nou mete 7 plis on bonus track ki fè 8. So m swete sa te enterese w. Youn nan fyète m sou albòm sa a, se Master Brain pitit mwen ki patisipe, ou konprann, sou albòm nan, espesyalman nan mizik Ret nan liy ou an. Misye tèlman fè yon travay ekstraòdinè, misye tèlman byen depoze, misye tèlman byen pase, se rien à reprocher. Sou albòm nan gen 8 mizik, se mwen ki jwe tou 2 gita yo, se mwen jwe ni solo ni akonpayman. Bon, eksperyans studio a se yon bagay ki fun, paske se sa n renmen, men se yon bagay ki trè difisil tou, paske sa pran anpil tan. E lè w ap chante, ou gen anpil fwa fò w ap rekòmanse, men m p ap ba nou manti, sa k pral soti an n ap renmen n anpil, e paske e se yon bagay ki fèt avèk anpil kè e anpil am, e m tou pwofite felisite maestro a tou pou pasyans li, ou konprann, so tout ekip lan nèt, se yon bèl eksperyans, e bon, m panse ke mwen menm kote m ye an, m pa, si yo mande m pou m chwazi yon lòt djòb, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè m ap chwazi yon lòt djòb ke sa, paske sa m ap fè a, se vrè ke li gen anpil difikilte, men m renmen l anpil. Bon, li pa t difisil. Lè w gen yon ekip ki pa ba w ni enspirasyon, tankou de moun ki, tankou lè w feel bagay la, ou pa gen pou w switch li around, ou kwè entèl ap ka fè sa, bagay, nou pa gen pwoblèm sa. M ka di Pipo, chantè Pipo ye a, so ou pa gen anyen. He's the it factor, paske misye se, kòmsi tout sa misye fè, tout sa misye chante, misye gen yon fason ke vwa li transande e piblik lan, so li, m pa konn kisa pou m di w, Nixon gen menm fyète ke m sanse genyen an, tankou nou vle sonnen nou menm, ok, nou vle pwopoze pa nou an, ou kab renmen l, ou kab pa renmen l, but at the end of the day nou konnen se pa nou an ke n ba nou, ke n ba ou. E kiyès ankò, bon, tout moun yo, Pozo, Pozo se yonn nan pi gwo pati nan son Klass lan. E gita Klass lan, JP son min talan JP ye, misye anfòm sou kesyon li, e Carlo, Soso, e Abdel nan van, Seth nan van, so, se tout ekip lan, tout ekip lan solid man, so, e moun chwa de pwodiktè nou fè ki kontribye nan albòm nan tou, se menm lè w wè se ta de jèn, se de moun ki gen yon bagay, ki gon san nèf ke yo vle enjekte nan biznis lan e nou bay opòtinite an pou yo jis fè li, paske n ap chèche l, li benefisye nou e li benefisye yo tou. So, m panse travay la dan lansanm, li te gen pou l pran tan pou l te pran, men it was good, it was a piece of cake, ok. Mizik prefere, m pa kwè vrèman ke m gen yon mizik prefere nan albòm sa, paske tout mizik yo chak degaje yon enèji diferan, yo chak gen yon bagay diferan nan yo ki ka kaptive nou. E m panse ke melomàn yo, fanatik Klass yo, sa k renmen nou, sa k pa renmen nou, m panse ke y ap jwenn de bagay nan albòm sa ki satisfè yo. Donk m panse sa vo lapèn pou n al tande albòm sa, pou n al tande mizik yo, pran swen nou, ok, pran tan nou pou nou savoure mizik yo, gade sa k gen kòm esans nan mizik yo. Pa kouri renmen, pa kouri kritike. Epi m panse ke at the end of the day nou tout ap dakò ke sa a se yon bèl pwojè. M si e sèten ke fanatik yo ap satisfè de travay la. Paske nou menm nou trè konfidan, nou dakò, nou satisfè de pwodui an. Ou konprann? Tout moun konn nivo pwodiksyon Klass, tout moun konn sa Klass, ou konprann ki nivo travay Klass, e tout moun konn nivo pwodiksyon Maestro Richie, tout sa Maestro a fè deja, ou konprann sa m vle di w. Ekip lan, se yon bèl ekip, ou konprann. Nou gon gwo maestro avè nou, nou gon gwo pwodusè avè nou, e maestro a gon bèl ekip avè l tou. So, m si e sèten ke travay lan, travay lan ap pase. Bon, se si ke pwodui sa a ki pral soti la a, m pap ba nou manti, se yon pwodui ke nou pral renmen paske nou konnen Klass ki jan n travay deja. E se yon djaz ki kwè nan danse, sou sa pa gen manti ladan l. E nou se yon djaz ki toujou ap inove, gen anpil nouvèl bagay nan albòm sa ki pral soti an. Epi fò m di nou, sèl fason pou nou ankouraje djaz sa, se albòm sa, se yon albòm nou pase anpil tan nan studio pou nou fè, so al achte l, achte l, achte l. Gen yon ekip zanmi ki toujou ap pran albòm lage sou WhatsApp, nou pa fè djaz yo di byen lè konsa. So pou n sipòte djaz sa, pou n toujou rete jan n ye la, jan w wè m nan, achte albòm nan. Klass it is baby, yes it is baby, anlè nèt! Wè albòm sa, tout moun ap jwenn ladan l, ok. Kit ou renmen nou, kit ou pa renmen nou, m si ke w ap jwenn yon bagay ladan l. Al sipòte Klass, achte albòm sa. Sou tout digital distributor yo. Genyen iTunes, genyen Spotify, tout kote ou ka jwenn li, achte l. ou p ap regrèt. Paske sipòte Klass, se sipòte mizik ayisyèn, sipòte mizik ayisyèn, se sipòte kilti lakay. Sipòte kilti lakay, vle di voye peyi w moute pi wo. E pa sèl Klass non, gen anpil lòt albòm k ap sòti, sipòte yo tout. Ok, tchaw! Well, chanjman k genyen yo, gen anpil ladan yo nou responsab. So, se ide sa menm lè Klass vini, gen de bagay petèt ke nou pa kreye ki te la deja, ke nou repote nan biznis lan. So, chanjman nan nivo son, e ekipman yo, nou toujou in touch avèk moun k ap kreye ekipman yo depi son an tonbe pou n konn kisa l ye. Gen anpil bagay ke nou enfliyanse tou, yo ka pa vle ba nou kredi an, men fanatik yo konnen e moun pou ki konnen, konnen. E se sa k fè w konn tande depi Klass pral sòti, nou di n ap lage tèl lè, n lage tèl lè. Men tout moun toujou di y ap lage avèk Klass oubyen kou Klass lage epi aprè y al fè devwa yo bak paske yo pa pare vrèman. So, e sa fanatik yo konnen. So, nou travay pou moun yo e nou travay pou on wide range of people. Jan m di w lan, e 7 mwa 97 an. So, sa vle di ke kèlkeswa laj ou gen an, kèlkeswa feeling, kèlkeswa koulè ou renmen, kèlkeswa topic ou renmen diskite, tout, m pa konn sa pou m di w, tout nan pwojè k pral sòti an la, li pa gen 50 mizik ladan l, men se tankou l te gen 50 mizik ladan l. So, chak mizik yo gon flavor diferan, chak mizik yo gon channel ke yo target, epi satisfaksyon an garanti. Trust me! M panse sa pou n pote nan HMI lan nou pote l. Klass ba anpil kontribisyon e nou fèk kòmanse pote bagay. So sa vle di ke gen bagay m pa ka di l paske si m di l gen moun ki pral eseye pou refè l, ou konprann? So best thing to do se stay tuned, se pa dènye pwojè n ap fè, se pa dènye bagay ke n ap enplante. So swiv nou e w ap konnen kisa n ap pote du plus. Men w konn sa n fè so far. M swete w konn sa n fè.